Frè m, sè m yo, m vin fè yon ti videyo avè nou. Eskize m pou sa k ap pase nan kote m travay la, m pa ka retire mask la nan figi m. M gen yon mask, de mask e 3. Ok? M vle fè nou konnen kòman bagay sa, se yon bagay ki vrèman serye. Bagay COVID-19 sa vrèman serye. E nan depatman kote mwen ye a, m pa ta renmen yo pyès nan fanmi m yo, kit sa m rekonèt, kit sa m pa rekonèt, pou li pa tonbe nan sa ke m wè k ap pase la. M ap mande nou silvouplè, pran tout prekosyon nou gen ki egziste. Paske bagay la pa bèl ditou. Ditou, ditou, ditou. Ou ka konprann ke lè yon moun mouri la akoz de sa k ap pase a, bon, gen yon ka ki sot pase la, rezon ki fè m ap fè ti videyo sa, gen yon ka ki sot pase la, frè m, sè m yo. Kote nou gen yon moun, gen yon moun nan pase yo ki mouri, epi yo rele, moun yo rele paran l fè l konnen, paran yo vini, yo di aske fòk yo ba yo kò a, paske yo pa kwè nan boule, yo pa kwè nan kremasyon moun. M ap pale sa, sa se yon bagay ke m te dòmi, m te wè, ke m ap reviv ankò. Se kòmsi se yon dejavu. Yo pa kwè nan bagay kremasyon an. Men depi yon moun ou mouri la a, nan COVID-19, yo pa kyè si w kwè ladan l, yo pa kwè. Si w pa kwè ladan l, y ap rele depatman pou yo rele vin pran kò a. Epi yo pa pèmèt ou pou yo fè fineray ou. Yo brile w. Se brile yo brile w. Pa gen al nan tè, kit ou kwè nan Bondye, kit ou pa kwè nan Bondye, kit ou kwè Bondye di lè w mouri ou sipoze retounen bak nan tè. Bagay sa a nan moman an kounye a la, otorite yo pa gen sa ki egziste. Ou mouri, ou vin lopital la, ou mouri nan COVID-19, se nan fou ou prale. Nan fou ou prale. E paran w pa ka la, frè w pa ka la, on pitit ou renmen, on mari w ke w renmen, yo pyès pa ka la pou antèman w. Se lè yo fini, y ap remèt ou tout sa k te genyen yo. M priye nou an gras. Fanmi ras mwen yo, fanmi ayisyen m yo, fanmi MEM, fanmi m renmen anpil yo. Pran de prekosyon. Paske l pa bon lè yon moun mouri pou pa gen fanmi w. Paske gen yon fanmi k vin la a ki bezwen kò a, se polis yo rele pou yo deyò a, pou vin retire yo. Paske yo pa kwè nan bagay boule moun nan, e yo tyen aske fòk yo pran kò a pou y al brile l, se sa yo fè. Depi w mouri, yo rele l ap vin pran w, y al boule kò a. Fanmi m yo silvouplè, m priye nou an gras. Silvouplè, pran prekosyon. Pran prekosyon, pran prekosyon, pran prekosyon, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil, pran de prekosyon paske m pa ta vle youn nan fanmi nou yo tonbe nan bagay sa. Paske si w mouri nan sans sa la, pa gen antèman pou ou, pa gen moun pral kanpe pou al antèman w, pa gen nan legliz w ap antre pou yo fè antèman w. Se imedyatman vin pran w, boule w, se sa yo fè. Ok fanmi m yo, m renmen nou anpil. M renmen nou anpil. E m pral ba nou yon ti devi, kòman deyò a ye, kòman yo set up chanm moun ki malad yo. Se tèt chaje. Bon. Ou kapab wè sa, men ke yo set up chanm moun yo. Pa egzanp, moun sa a li menm, li malad. Ou wè li? Ou pa ka menm met menm sandal ou mete nan pye w la, ou pa ka soti avè l. Tout sa yo. Tout sa yo. Tout sa. No? Sa se kabann ki mete la. Depi moun nan mouri, yo tou pran w, yo desann anba, al nan laboratwa, yo boule w. Pran dè prekosyon. M renmen nou tout, silvouplè.